Mesdames, Messieurs, la famille, yon go bonjour, go bonsoir. Selon l'en a regardé vidéo, ça yon a bienvenu sous Stand Up Lakaïa, bienvenu sur Zénith Haïti. Alors, si vous pouvons entrer dans la famille, ça m'a invité nous faire ça. Quand on y a, nous, vous avec maquette, cliquez sur li abonnez. Et lorsque vous n'abonnez, pas oublier tout, cliquez sur la notification. Retirez les options personnalisées à vous sur tout pour recevoir toutes les informations en notification. Et si vous pouvez vous abonner à la like, vidéo, vous pouvez cliquez sur à li nous faire vidéo ça, li passe 1000 likes. Mesdames, Messieurs, jeudi à la, nous c'est 17 mai 2024, nous connaissons 2024, 18 mai, c'est fête Drapeau Pays d'Haïti. La seule question qu'on a comment fête Drapeau ça, li pourra dérouler dans le pays d'Haïti. Eh bien, Mesdames, Messieurs, Conseil présidentiel, la tient à ce qu'il fasse une cérémonie dans la d'accueil pour fête Drapeau Pays d'Haïti. Et situation vraiment compliquée, et jodi à la, nous venons annoncer que... E eh, lakay kom li menm, ne gyo pran lot decizyon, ne gyo pran decizyon, e ne gyo kontinye ap rele Gifilip, ap made Gifilip negosye nan sistem nan, pou yo wè si Gifilip te ka entre, menm javek Moïse Jean Charles, li menm li ka setet bay revolisyon, mga Abdoul, bay revolisyon an do, li entre nan sistem nan. E jodi an komè nan, msye, nou kapap wè ke Moïse Jean Charles, msye fè gro deklarasyon nan vil kapayisyen,

gars quoi, vous soyez politique ou gen stratégie pour pour faire politique ou mais on pas qu'à passer sous dos peuple là pour faire politique ou. Maintenant, monsieur, monsieur fait déclaration contre monsieur a dit que oui, oblige à entrer dans le conseil présidentiel pour le sauver pour peuple là parce que s'il continue s'il faire à faire manifestation, ces bagages qui t'apprennent un an, deux ans et pour le déjà un résultat, pas une bagage ça s'embume, bah ça pas gagné. C'est révolution, Rio fait une révolution pour un changement. Même si te prend un an, te prend deux ans, te prend trois ans, ça pas problème nou pas gen problème ça pour nous souffrir pour nous joindre un résultat et résultat ça nous joindre non faut que les sont résultat qui bon pour nous oh a monsieur pas cap camper dans figure monde là on parler on dit c'est on dit là on te virer d'obay révolution c'est pour ca sauver peuple haïtien entre dans conseil pour sauver peuple haïtien ça moi là conseil ça m'a garder à là pour sauver peuple haïtien ça m'a garder à sept têtes ou bien neuf têtes coulève ça m'a garder à là li sauver peuple haïtien bon conseil peut-être pour propre tête pao Yo pa ka pas qu'à yo. Même pas les nationales, il pas qu'à rentrer. Quand on a dit, il y sa yo la, là, mettre y tête ensemble pour sauver les paysans. Moi, je suis un et comme tu as dit encore, monsieur a baillé peuple, caramel, ou bien Magi pour caramel. Et ça, monsieur a fait là. M. a population, Magi pour caramel, et moi n'y pa pas moun applaudi avec monsieur. Comme moi, ce que tu as dit, c'est que ce sont des gens qui ont pris 4 ans, mais qui ont petite petites dessalines. C'est même Baptiste Zanillo, même pas quoi, il y a des gens qui camper, captant de moi, Jean-Charles, qui viennent dire que ça l'a fait, c'est pour sauver Pep, Menti. Monsieur a fait pour sauver Pep, Monsieur a géré politique, monsieur a géré pouvoir, C'est pouvoir voile, moi, Jean-Charles. Ou qu'un fanatique, moi, Jean-Charles, qui a géré pour voile. Ou fanatique, moi, Jean-Charles, qui a dit sauve-le. Mais ça m'a dit, m'a dit vérité.

pour le point place ministre, premier ministre pays d'Haïti, mesdames messieurs, tout en temps dès qu'il a qui de fouille, Guy Philippe pire dès a qui de fouille, Guy Philippe place premier ministre dans le pays d'Haïti. Eh, Guy Philippe pas d'accord. Guy Philippe pas d'accord. Guy Philippe dit non. Il n'est pas besoin. il n'est pas peuple. Parce que lui même côté le campion-là, c'est dans le cadre de révolution. C'est le système qui a changé. Tout autant le système, ça n'a pas changé. Quelle position le campion a toujours être dans la position ça. Monsieur, pas tête baissée, même j avec Moïse Jean-Chale.

la Kaïkom, la Kaïkom, eh, et le groupe paquet de l'autre nègre tout, dans le conseil, la Caprée, la Caprée, qui dit que Philippe, peut-être que nous sommes venus, dans le beau premier ministre, pas oublier, il y a 100 là, il y a 100 personnes qui ont déposé des dossiers pour le premier ministre dans le pays d'Haïti. Pendant 100 personnes déposent des dossiers, et puis il y a Flaté qui dit que Philippe, il y a Flaté qui dit que Philippe, premier ministre qui dit que Philippe n'a pas voulu. Il y a des gens qui parlent de il y a des gens qui parlent de pouvoir, monsieur, il y a des peuples. Eh bien, ce monde qu'on sait pour nous gagner notre pays d'Haïti, ce monde qu'on sait pour nous gagner comme président de la République, eh bien, nous, on parle de que Guy Philippe, mesdames, messieurs. Alors, même qu'à a Guy Philippe, on nous le mouvement, On nous continuant l'été, On nous continuant faire l'évolution, ça, parce que faut que nous mettions Guy Philippe dans notre pays ya. Si on est qui a changé le pays d'Haïti, Mabdil, et blanc, on connaît, l'international connaît, si on qui a changé le pays d'Haïti, eh bien, mesdames, messieurs, on parle de que Guy Philippe, mesdames, messieurs. Mais Guy Philippe n'a pas accepté ensemble avec negro Pile proposition, Guy Philippe n'a pas accepté. Et j'aimerais qu'un conseil présidentiel, ça là, il n'y aurait pas eu déjà. Il n'y aurait pas eu d'allée. Je vous dis, nous sommes 17, 2017, il y a eu jours devant nous. Il y a eu jours devant nous pour mettre ça à faire pour nous faire. Il y a eu jours devant nous à partir des 25 là. Si il n'y a pas fait ça à faire, mesdames et messieurs, il n'y a pas eu d'allée dans yo. mains. Oui. Et piret il y a là, oui. piret il y a le diable Il n'y a pas eu comment faire pour un président Yo pa, ouais, yo, et, et yon pa ouè comment pou yon et yon, choisi yon premier ministre. Et, madame monsieur, jodi à la yon campé yon fait déclaration. Yon dit faut gon quarantaine nèk nommé dans l'état la. Conseil présidentiel a getan mandé fok yon revoke nèk sa C'est-à-dire yon bo yo, komè m'en fonctionno, yon getan ap mandé pou revoke un tel, pou revoke un tel. Pendant yon même yon bo kame tet yon en position pou fè sa yo ba yo fè pou yon de pays d'Haïti. On pa ket vole, on pa ket magouye. Et moun serye a devant ye ou yo la, yon pa vle pou moun serye a. Eh bien, si on a pas le président, on a pas le président contre lui. nous pouvons pas venir les négats, pour n'a mettre les négats parmi, parmi, parmi sept têtes ou neuf têtes pour lèvres. Eh son sérieux, homme politique sérieux. son qui compte politique tout, qui peut tomber dans les potes plan, qui peut prendre dans les potes mesdames et messieurs. Eh bien, je nous d'innocence, c'est que Philippe, il refuse de Pirède. Et Piret a fait chien à Guy Philippe pour Premier ministre, pour place Premier ministre. Pendant que Paquet, ancien dirigeant anciens de pays d'Haïti qui a déposé le dossier pour le Premier ministre d'un pays d'Haïti. C'est un candidat-là. Et d'aussi, dans la ville d'accueil, il y a eu tant de brouilles qu'un premier ministre du pays d'Haïti. Pendant ce temps, il y a eu Guy Philippe, il a flatté Guy Philippe de Philippe. a refusé parce que Philippe dit révolution, il faut qu'il y ait solution. Il faut qu'il y ait une résolution pour le pays d'Haïti, mesdames et messieurs. Et le changement ça a fait le pays d'Haïti bien et l'a fait génération en génération bien. Parce que nous que petite cap venu de nous quittons Haïti meilleur pour yo. Haïti ça m'a regardé à là. Nous ne pas quitter le consar par parce que ça cap venu Si nous quittons le consar, mesdames et messieurs, ça cap venu au. Haïti plus mal et nous ne pas en vie on Haïti plus mal. On a la pour petite mais mesdames et messieurs moi rien dit là. Petite moi pour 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 lever Haïti pour ouais Haïti ça n'a vivre aujourd'hui, dis à là n'a pris l'ambri n'a pris des deux mains dans tête n'a pris l'ambri pour lui ya qu'on a pour nous ouais nous pour le jeune Haïti qui est plus mal parce que ça mesdames et messieurs. Mais faut que nous prenions un changement pour payer ya. Il faut que nous pensions avec le pays d'Haïti. Il faut que nous pensions avec Sarabvini, mesdames et messieurs. Ce n'est pas toute la saison journée, non Pour que nous puissions plaider le pays d'Haïti, pour que quitte le pays d'Haïti. Je ne fais fait d'études, Li ne fais pas oui. Je ne fais pas li je li fais pas Oh, li ne fais li. Li je faculté. El. Après 7 ans, 6 ans, 5 ans, 4 ans d'école, je ne fais rien pour le faire dans le pays. Je ne suis la même position avec moun gens qui l'école font pas d'école. C'est ça que fait aujourd'hui Alain, gros paquette qui gagne dans mes Gros paquette qui gagne dans c'est contre volonté, yo, oui. Qui gagne dans c'est contre volonté qui gagne dans mes yeux. C'est par faute, des fois. Pays a pas bon. Dirigeant, il yo, yo vole tout ça, nous gagne net. Moi, bon, il m'a dit ça dernièrement, il m'a dit qu'il ne pouvait pas te comprendre. Il m'a nous ça. Puis, toi, il vole un sasibaro dans la rue, il prend tout ça sous c'est. Tant où tombe, un bon vole politique mesdames et messieurs. Il m'a dit ça, oui. Nous n'avons pas de compréhension de la vie. Piteau ou à machine dans la ria. Ils volent les barres, ils prennent tout ça, ils prennent le téléphone, ils prennent le boussol, tout l'argent, ils prennent tout à fond. Tant c'est un bas, ben ils politique, les ou prend Pour quelle raison Parce que voler les politique, ils le volet ils volent, ils volent les centaux, ils volent l'éducation, ils volent la vole, vale, vole santo, vole vole force, ils volent le courage. Voler là monsieur c'est pique voler qui est dans le monde. Dès qu'ils tombent en bas, voler politicien ou politiciens, en bas, ils volent dans le monde. Mesdames et messieurs, il clé. Nous n'avons pas envie que petite petite petites tomber tombent en bas à voler les Et voler ça il faut que nous retirions dans ce système-là. Et pour nous retirer dans ce système-là, il faut que nous pensions à remplacer pour un monde qui bon, pour un monde qui est capable des pays d'Haïti, pour un monde qui pas pas baissée. Et je crois nous devons écrire nos commentaires à tous qui l'ont dit. Tout le monde qui nous a dit ça, nous lié déjà dit. Écrivez nos commentaires. Dites-moi qui est ce qui a dirigé le pays d'Haïti. Dites-moi qui est ce qui a changé le pays d'Haïti, mesdames et messieurs. Écrivez-le en commentaire. mesdames et messieurs, dépassez-nous ça. Nous la tomber, nous voulons la gagner. Guy Philippe Piret n'a pas pris Guy Philippe, Guy Philippe poste, Philippe a pris les fils des Négo. Depuis que je suis là, Guy Philippe a fait une déclaration sur ça. oui Suivez-nous. On a demain, à 18 mai. Débuté à 18 mai, fête drapeau pays. Drapeau ne fait qu'une déclaration de M. Zévé. Débuté Zévé, là, il a Philippe prend la presse. Suivez-nous. C'est Philippe qui a parlé nous causer ça pour nous dire que, n'est-ce pire, il a un pirat, il a pour le Premier ministre de d'Haïti Il n'a pas accepté. Encore, il n'y a pas accepté. Et bien, mesdames, messieurs, nous avons extrait là. Et il y a discussions que tu as faites sur la radio, ça, et débat ça, son boutique déballé, qui a permettre que nous pile bagaille qui a passé dans le euh, pays d'Haïti, spécialement sur le Conseil présidentiel, sous la France, d'être la France, comment la France va le payer. On là, pas paquet de encore, mesdames et messieurs. Prends temps pour t'être extraire ça jusqu'à la fin. En alterne, nous avons ça, n'a pas tourné encore. Nous, là, nous pas là. On nous connaissait, nous qui avons fait tout le bagaille dans le pays. On n'y est pas de Parce que vous, à peu près, nous n'y avons pas de décider. Nadi denye ou se son form de kidnapping non l'Etat. Mm -hmm. Ay menm neg yo ki al pren job la ou menm yo, yo konen ke yo gine ba yo baka fe. Yon moun yo ap bat ko ou la wakipo. Se tris. Se lamentab. Fè moun vin de boze piyes wè mini. Se jis son farske liye nan. Nan yo kontenè. <inaudible> Blan deja diyo. Mè se mè ki moun mwen vle. E yo pralè tèt doat pa nan. Tèt doat yo pralè la nan. Tè la ou oh yi? En 1915 E se de bagay ke pep Aisyen padwe jam liye Nan padwe jam liye za ou Jan Okupasyon sa fe pe ya mal An pil E l'objektif se pa pou te vin Retabli ré la pen lot vreman Se pa jam sa wa Objektif la te klerman ekonomik. Ouais. Il foun li dir. Avek Citibank. Non konen, tout iswa ou la. Mm -hmm. Se do objektif ekonomik. Efektivman yo vini. Yo pren kontrol. Port, douan, aroport, tout espas, minister yo. Kote l'ajan ap jenere. E pren kontrol totalman finance peyi ya. Mm -hmm. Ou peyi ki deja paf. Agan pa yon ekonomik. Te... tout petit grave, petit petit qui était oui histoire oui. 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 qui ça l'occupation américaine qui ça occupation, ça fait nous tort il fait nous tort en pile C'est presque même quatre figures là avec cette Kesyon de det indemandans, se menm realite a. Oui, oui menm realite a. A ou sa ou nou pa p'tan de ou lot kote bon. Kambi menm se mi kou verite. Nè pou garen gwe dwa gen tout ba avèk problem avèk harisid, menm kesyon demand de det indemandans lan, sa nepot ki zito wang ta prezident, oui, Exactement. son doa ke l genye. Son doa. Restitue nou sa. La Frans fe pe ya to, la Frans fe pe ya mal, jodi asin nan sitwasyon sa, yo ampleman kontribye la del. Nisafè, jadou moun zavwa yon dikta, yo kontin ya bay toujou. Zayou fe pe ya mal? La kisyon de deten de bandos. O peyi ki fin fese do ate, yo chan bado, yo gen yon batay la, malgre pwisans, malgre tout son gen, kon mwoyen, mi yo chavire yo, yo fopon rak, bay beyi, bay teya blanche, mm -hmm. se, si, a fos de komba, yo ven sa, e pa tan pri souple, a tan pri, yo koume yo pral, gomba ga nou pa jom bale, dispozisyon ke, monsieur je tu te prends pour empêcher Français de retourner là, parce que l'idée de retourner là, Il a tenté plusieurs fois l'idée de retourner toujours là, et puis pour la disposition qui prend, l'équipe de Dessalines, disposition qui prend, pour empêcher sa fête. Vous demandez nos des bandes on met un blocus et vous nous nos des bandes c'est déjà à montrer qu'on fait blessure, c'est qu'on fait blessure, malheureusement. Gile dirijan ese ki pren, ki aksepte koupi koube yo. Mm -hmm. Ebi pou rive, baye e dene le banan sa kouna jodi ala, ki apovri nou. Ki mm -hmm. apovri nou. Joun jodi ala, il e vreke mm -hmm. nou gen tout problem nou avek gouvernement la valas. Nou gen tout problem nou avek harisid. Men sal, ite oze fel kanmem. Ite oze fel. He? Ite oze mande sa. E menm la abrel peye sa chen, menm te oze mande sa. Et nous voulons que les haïtiens campent et qu'ils aient les couteaux vivants. Parce qu'il a pas tout le monde. ne quoi ça. Il ne a pas tout le monde. ne quoi ça. Il ne a pas tout le monde. Il ne a pas tout le monde. Il fait nous mal. Il se en pile mal. E se toujou nan tèt kole avèk sete klas politik ke mdou jodi nou. Ki ou revi akompli tout sa ajou do beyi ya. Ki ridwi nou meti nan nivou genou yel ajou di ya. Okupasyon sa li deranje, li kraze, li maspine. Tout motè peyi da iti. 1915 Dèt indépendans sa Sou Jean-Pierre Bouaie Li krabine tout Manèt Vot peyi d'Haïti Pasè ki sa li Mouti peyi yaben mwen bon indépendans Yaben ap sou ki kol la mèt la Pou impozil Otan d'ajan Pou, pou rekounèt indépendans li Malèouzman Jean-Pierre Bouaie Eske l te nan sitwasyon, eske l pat gen koup gel de kafe? Eske l pat kon lot mwen gel de kafe? De rezistans? Ne o mette piye sou koup e ya. Yo vo le la jan zara. Wan dil? E se si son det ke o gen yo dwi bay li. De zan mi an vin la, vin pase nou nan tetan, ou san ye an 2010. E se an 2010, 2011 ou 2012. Alwe le wizi dan sa. Di. E... Rablem nan wizi. Aswa Holland. Aswa Holland. Woy nan fwa wish ete venye. Mm. On det moral. Det moral nan ki sa. <laughs> e moralman nou tepe yo. E bala jode. <laughs> la fwensi prena an aferbe. E wap vini det moral. <laughs> e malewesman lge de dirijan bon kote l bo kita bat bo avwe nan mouman. Ouye. Aswa nou net apil woy. Lige de dirijan bon kote l kita bat bo avwe. Kom si sou va bien. Fwa <laughs> nan ek la pasi wou nan teten woy. Oui. Det moral. Ouye. E di raton sou cabral, an ba jen mazatou A iti <laughs> a ba moun te kon sa Pise mwen re <bise>. kon sou kabral an ba E re <laughs> de sa Det moral Afin va ouche moun Nou dwe pe ya E kom sa Ouye Nepot ki leta Nepot ki chef deta Serye kon moun te ya Pa de de sa I sa fè mèm nan peyo des enteleksuel oui. La Frans mm -hmm. Rekonnet Se fè des ouvwaj Sa bay la ba komo sa pon vok la Kob nou depanse ki finanse Konseksyon A tou e fèl A iti wè oui. A blé banan sa a tou wè Nou pa ka blé sa yo Pour nous faire tout un pas ça, pour nous arriver en 1915, quand nous avons financé le pays à contrôler. Pendant tout temps ça, 1915, 1934, que vous comprenez? Ils ont créé nous pendant tout temps ça. On vient là en les nous au sud en c'est un peu Parce que le tout le monde de conseiller... et dans chaque ministère, dans chaque bureau de l'État, tout le monde a conseiller... Et c'est lui qui a décidé tout le bagaille. C'est lui le véritable chef. Donc un ensemble de présidents qui passaient pendant l'occupation américaine, Tout simplement, il y a pris un job là. Mais heureusement, heureusement, il y a toujours des hommes. A chaque fois que nous ces circonstances déplorables, il y a toujours des hommes qui peuvent résister. Et si pas de gens et le peuple a toujours une grande partie campé face au blanc. Résistance face à l'occupation. Toujours. Nous avons toujours gagné un Rosalvo Bobo. Docteur Rosalvo Bobo. Nèk ke m apren remèm, remèm jan pil vlad Chak fwa m ap pliz wè chè Se kom si wapre kem kontan lè m ap li Sou Ouzal Vobobo Je lèm Tète nom Vèritable revolutionè Nèk nanò, nèk ou kaba yè Doktè Ouzal Vobobo Tè kampe mm -hmm. E goume E ozman nou tè gen yon benwa Batra vil Mh mm -hmm. mh Ekampe ki goumen Kipat wè te repa wazè tout nèng te ka yon Wazè amè yon louvina Yot ap jere tout moun nge non. te ka bale yo E deja la pres yo muizle sa Represyon total Pou tout moun nge ki eze yon goumen mm. Kipat kipa... Erezman nou te gen des intelektuel Tenkou George Sylvain Moun e yon kon Solid Menon goumen Eme tel kalite intelektuel Kipat difen ane joun ane joudi ya Mm, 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 mm. Jean-Brasmas Nè mm. <laughs> que... ki rezistans nan kap goumen Libretan mè ou goumen, ou goumen, ou goumen Jusk aske Vou suive Mè la oblije kada Tansi ou bak arete Gon batay ki mènen fasa ou E se bat gen moun za ou Jusk isi Mwa konen ki sa Haiti tap devenu Yodiya E pou det sa se moun za ou Nou bezwen jounen Yodiya la Fopi ya Moun za ou la Mwen za ou N nou telman kom si la nou, nou make ba espas Pe met ke moun sa osoti tet yo Pi bien, moun sa ou e la E fon moun sa osoti tet yo pou moun osoti pe ya nan sa li la Pi ya ba fini N Nou bezwen dey intelektuel tankou Joy Silver yon met la Yon diya Ka pren pozisyon E kif, li tou, atravesse ploum, li tou tou E pa yon problem, li tou konsidete komon viktim

Alwa, l'ekol ba vedou an. Pase etranjè e, a, etranjè a, tout gantan... Ou entelektu a ou prodou mou bagay entelekt de pensè. Etranjè a tout asurè. De bagay ki a util tout populasyon. Residansi ti moun yo boulè, tout asurè, e invesse ti moun yo boulè. A men di a, mwen mse pou m am sove. Debi tout bagay sa gantan asurè, mwen sa fèk gantan. E ti kou lout, lap defan det li? Lap defan det li. E ti ou reze det li? Invesse ti moun yo asurè, l'ekol ti moun yo asurè, manje ti moun yo, Donk justeman nou te, es, se tip de moun za yo, ki te resiste. Malge tout batay ki de genye, malge tout presyon, tout risk, en realite ki za de genye la dan. Ya toujou de risk. E yon foule prende. E yon tout moun nou, tout per, a men zaka fet. Desi de, ok, pe yabra le. On ek daku, Jules Sylvain, on ek kite nan, levi nan, dans... Mais elle classe, oui. Elle n'a pas parlé président. Ouais, Vous Ou elle a des onagues, euh, des tontons encore des présidents. S'il les De l'autre et l'autre. Mais son savoir, sa capacité intellectuelle, lui mettait le service PIA pour le combattre et résister face à l'occupation américaine. Où sont passés ces intellectuels aujourd'hui On ek nan kouche an prasman se li gen yon posibilite. Ansyen senateur. Diplomate. Un eminant avoka. Pour et oui, de son etat. Ekriven. Nen yon tout posibilite pou l'dal vive an Frans. Da l'absev. Yon l'dal fè d'un tan an Frans. Mè. Yon gou mè. Yon gou mè. On ek nan kou chalman yon peralt. Ou pas el te w gen etere pou l'dal. Pou yon tèt an mouvment. Pèyizan, lè kako, pou l vè rezistans, pou l goumè, pou l di sa bak arive pèy ya, pou nou kite sa, pa se kon sa, pou nou pet di souveren te pèy nou an kon sa. Ou Amerike fè tout a fè tout sa ou defè, defè, nan figi nou la nou tout d'akon. Mè l mè non rezistans, di bata yi, nan tèt mouvment kako, lè pèyizan. E se ba gouzèm, ka lè kako yo te gen, e manchet yo. Quelques il y a fait résistance. Et il y a défié à me réouvrir. Pendant pile temps. Surtout les deux premières années. Et malheureusement, malgré toute résistance, vous jouez nous, Konsei quand même? Et mm là, -hmm. il va bon. Et là, il va bon. Hein? Ou nous, Jean-Baptiste Konsei quand même? Donc c'est là! Beyi sa Deme sa geboal Diz wime Se mou bon man Joun vladimi ndap dil Ndap tan do ban Ndap vin la vlad Poun da fe de rappel Poun nou tap reflechi Sou avni beyi ya Se mou bon man Justeman pou nou da fon kampe a Se bak na fe apito Nou de fon kampe hmm. Bagadi nan avan Nou ba fa avan Avans la mem Si nou fon kamp yo, men nan re-sezi nou. Oui, non. va, <laughs> nan bak na fey abidou nou fon kampi. Nan re-sezi nou. Mwen da fon refleji. Me se men kalite moun politik yo ou jwen ki dek sakalize, prese tout dat istory ganda beya. Me jyo di ya, se yo ki stila, e se yo ki nan kouzeye. Yon dan sel sa, anpil nan yo. Mm -hmm. Yo ki brise tout bagay, yo tap kombat jovenel. Mm. Oui, oui. E se yo la ki nan lis Se yo ki nan lis Mou vin premye minis hmm. A pote piye syon ba ki pral inskri Se men yo men, apil nan yo Alors Sinjou Awek outan de Les briseurs, les bacchanales, the only one, c'est moi lier. les grands mangeurs. les casettes ça. Kel e donk la venyen de se peyi? Pou ki sa ou nek ten kouche jak de sa, nou te oblije sakofye vil? Pou nek sa ou? Ou bien se pou... Pou te menen batay sa, pou menen pou nou ta di ten apvonte, moun ki libe? Jodi a ou a etik ta dwe, fa! Kap kleri le moun de. Comme nous t'a fait, nous avons commencé à faire. Nous avons toute toutes portes, réservoir les terre de la liberté. Un modèle. Nous devons combattre l'esclavage. Nous craser tout ton hégémonie. Nous défier l'ordre mondial. C'est le moment où on doit reconnaître la question de l'esclavage-là. Si te enter yon paket gwo peyi, dek loun, yon ti kolonik desi de fe frekansi de sa, setenman, yon va p'gade ou konza konza, e yon pren l'gwo son frekansi kou fe. Ki es yo di a ki va fe fiyante nek za yo? Asa ou nan ek tenkou Jean-Jacques de Salle, li nete gen tout posibilite. Se a, sepan esklav gen li de, li nete gen nan afranchi, li nete nan l'ame. Donk, mm -hmm. li gen certaine opotunite, li nete ka vivye. Ou nan ek tenkou tousen l'ouverture, mm -hmm. ki ente realte gen la pou damen yon batay pou libeti. Mm -hmm. A, yon gro soldat, gro, li ba esklav, li gen tout posibilite pou le viv, pou le fonksyone, mm -hmm. li nete ga di, bon, sa euh, va, sa manche. Mre, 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 mre yisi afranchi, ki den marchen. Ou, mm ou. -hmm. Mèm jè yon pil lot ki fèl dwi, yon pil lot ki pat angaje yon dwi, ki yon finan franshi, yon pil lot ki te fè chwa sa, yon mèm dwi. Oui, pa mwen se bat gelot ki te fèl, gelot ki te chwa sa. Don pou yon desalim bat fèl, pou yon lot nek yon bat fèl. An bon. Paske tout simplement, la repons yon ta pansè. Asi la ga giden yon. Yon te pren yon tan. Reflechi a sa kap vin apre yo Asi yo pat wè tèt pa yo Sèlman Lè kon sa Dirijans a pa panse bo, pou Pou, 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 pou tanke lap fè al Pa panse pou jodi a sèlman mm -hmm. Li panse pou tout ot jenera syon kap vini E sè sa nou pa gen jounen jodi a la Gyo pil lè ki pansè a 5 an ke yo vin fè. Gyo pil lè ki pansè a 2 an ke yo vin fè. 3 an ke yo vin fè. Me yo pa pansè a 50 an, 100 an, 200 an ke yo vin apre yo. Yo pa pansè konnen pa pansè kon pa alek sa. E zak fè konnen kwa nanjou batay pou tèt ti. Nesil te konnen ke li dwe batay toubou lot generasyon ke yo vin fè. Yo di a se jere tèt mwen. Se jere mwen comprena. mwen. Se sa de sa li nou kompren. Tout lot yo yo kompren ke gon generasyon ke yo vin fòl rete lib tou. Li fòl ou ka viv bien. Fòl ou ka viv bien. For you ka viv bien Yo di anegi si se you ka viv bien Me oubliye Gon pil lot jeneration ka vin pou ta viv bien tou Yo pa, pa da kon sa Yo pa admit sa Ki bouje oui. Yo di ansem de moun se ou kap gou men Bou vin pou yon minis la Ou pa ze Ki bouje Ki bouje E pi nan gwa li mat ya ke mwe la Mwa pou ki sa an ek beswen al Kom si Al sal imaj li Bou pou te koule E menm jan da p dike Pou ki sa an ek sa want ke kon nan CP A yo konen sa pap men nan ken kote E menm jan tou vi Ou menm ki sitwa yon pezib Ou gen kek aktif toujou E wal fote dou la Li pap revisi Se sal vizaj vou grame si Nou pa desi de fe blok pou nou goume konton bagay Nou toujou di an bayan te lon chans Non, men sak pa bon, tout pa bon An fon blok pou nou di non, nou pa vle sa men kou An alon lot kou de kapi bon pou nou Nou prefe ka pes di tan Fe pe ya pes di tan E pi chombe non chou bon plis Ye an solman Nou i ven an 89 moun E joun di ari denye jou Pou ven premye minis pe ya Ki aspire Pou ven premye minis pe ya Hier yeah, seulement. Mm -hmm. Je dis il y a des derniers jours, deux jours. Même qui pour pa toi ça me faisait pas bon bêtises. Comme si moi-même pour me paraître, mais elle dit dans toute bataille ça mal mal me mettre. Non mais où elle il pas fait sens monsieur. Il pas fait sens. E kom si nou aksepte l'internasyon ala fen tou nou ti jwet, nou aksepte l'internasyon ala fen tou nou on ti komik, monte desan, fek rimas programe si, li pa bon. Fon da akwa ke nan beti se pase nou. La e ba mè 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 tenasyon ala, se yo mè moun. Non, non, men depi lè la balat. E yo kit da kon sou foun. Depi lè balat ap konstruya. Se yo. Yo konen, lè lè balat ap konstruya. Yo. Yo da kon sou sa. Yo ten yo sou sa. Ye kadeven neuf moun. Kadeven neuf moun ya zolman. E maten yon bay la bal rederape yon ko ah, makin. A, la bliske san, la bliske san. La bliske san de denye, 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 denye jouwa. Tout moun ka kou yi pote bou, eh. Alon se telman moun sa o reme pe ya. <laughs> telman o reme pe ya. Obez yon vin sa vi pe ya. Yon vin vin chanje sa gela. Yon vin vin ete popilasyon. Yon vin vin delivre pepla. Ah. E sa? Yon vin vin yon nan, fwa pa wel kon sa, fwa nou ka potet nou vini, nou ka pap chanje sa. Ki kote e? Bon ekip mafya pran pran pran, pran kontrole, kontro, a kontrole peyi ya ki kote la. Se on lot fom batay pou nou pran moun retire yo la, vey. Se so, on lot fom batay pou nou retire yo la, vey. Pase si nou konen ke nou katravan seman vek yo, nou nan manti. Nou nan manti ak tet nou? Wè be. Wè be jeme sa nan tet nou? Nan manti nou? O wè. Ebleze nan gizite la. Ezak piret la. Nan apje jekon pren bouriza. Le denason la gemouni. Nan apje jekon pren bouriza. Le denason la gemouni nan pochi deja. Lukman Delil. Le denason la gemouni nan pochi deja. Gelot moun. Le gemouni nan pochi deja. Tout sa wap fè la. Kan di lot la se du pipi de chan. Le gemouni deja. O wè. Le denason la gemouni deja moun chè. Tout bat kon nan bat kon nou. La ibe bal di nou men moun nan.